Granmè a te gen plezi jodi an wi. Ya mesye. Ou konnen mesye, depi gen kòb, fòk gen plezi. E bòs nou m ye, fò m ba nou plezi. Ok mesye. Ya, mesye, jodi an la, mwen pa achte chanpay non. Se diven ke m achte. Ok, se diven ke n ap bwè. Bòs la, sa k pase menm? E diven w ba nou jodi a? Ya, mesye. Konn diven an, se san l ye. Ok, sa vle di la, se lajan san n ap bwè la. Ok mesye, nou fèt, fòk nou viv, paske politisyen yo pa panse pou nou, nou menm n ap panse pou tèt nou. Bòs lan, epa n ap koule jodi a, pa di way pa koule avè nou, sa k fè sa? Pa di way, epa w pa bwè. Pa enkyete w bòs lan. Depi nan lanmè a m pa t santi m anfòm. M jis poze. Ebyen ok. Pa di way al achte yon diven mwen. Kanpe dèyè misye kòm. M mennen 10 moun la deja. E kòmsi pitit la se anndan montay la yo jwenn li, menm san yo poko rive lakay yo ak mari yo, kòmsi montay la gentan ba yo pitit la. Depi w di m sista, m kwè l wi. E m pandan m anlè a, m santi m gentan jwenn pa m nan wi. Ebyen depi w kwè l, jan w kwè l la konsa l ap fèt wi. Yes. Humm kèt mesye, nan kisa m pran la? Lontan nèg yo te konn ap bwè chanpay, yo te konn ap bwè, yo te konn ap bwè byè, men kounye a yo pa bwè byè ankò, yo pa bwè chanpay ankò. Se diven y ap bwè, diven an senbolize san. Chak lè nèg yo sòti al fè kou, yo santi yo pa ka bwè chanpay, se diven y ap bwè. Nan sans sa a, fò m panse. Si m pa panse, nèg y ap panse pou mwen. Kèt! Bon sa, sèjousi m pa konprann pa di yo menm non, m pa konprann li menm non. Misye ap mal aji. Mwen gen yon plan pou li. Ok. N ap sòti avè l, n ap ba l 5 bal. 5 segond, 5 bal. Ok mesye. N ap tou fè sa kounya bòs lan? Non. Pandan n sòti avè l, n ap tou kraze l. Ok? M renmen plan sa wi bòs la, m renmen l. Ya, pa gen pwoblèm mesye. Bòs la, pa jwenn diven non. Ebyen ok pa di way, pa gen pwoblèm non. Pa di way. Bòs la. Mwen gen yon plan pou ou wi man. Ki plan l ye la bòs la? Bon, ou konnen mwen gen yon patnè m ki konn regle dosye viza. M ap ba w viza a wi man. Sa w di m la bòs la? Ya, m ap ba w viza man pou al nan lòt peyi paske mwen santi ke dosye n ap mennen yo man ou pa renmen yo man. Sa vle di ke m ap ba w viza man pou lage w nan lòt peyi tande man. Mèsi anpil wi bòs mwen. Ya, pa gen pwoblèm non man. Paske mwen pa di way pa renmen game nan menm non bòs la. Ya, pa di way, pitit gason m ou konnen fò m panse pou ou ok. Se sa l ye. Ya pwoblèm. Li ok mesye, sa n di nan sa? Oh, m te renmen panse w fè pou li a. M te renmen. Li ok. Ya fè w vwayaje pa di way. Ya. Bon vwayaj pa di way. Respè. Pa gen pwoblèm. Sa l ye mesye? Ann di, ap vire. Yeah, pa di way, ou mèt prepare w pral vwayaje. Pa gen pwoblèm non. Semèn nan la mesye m ap fè kòb. Ameriken w pral nan. Wap voye trelè zam pou nou tou. Ok. Èske ou k mètrès kay la? Ah baby, m di w pa enkyete w, m ap jere sa. W jere sa? Men, ou gen rezistans cheri. Wi, cheri. Bonjou.